Men zanmi m nan di, menm li ki lè misye ale li pa konnen. Sa vle di m panse misye ale. Ebyen, a la rechèch de lòt moun pou met nan travay la. Se sa m te bezwen pale avè w, se sa k fè m te sot oblije soti bay telefòn mwen Non, non, fò depoze kòb, fò depoze yon ti bagay tou paske fò m achte galil mete Ebyen, pa gen pwoblèm non, ou konnen se. Lari a move. Ou konnen. Faz la chanje, nou menm tou fò n chanje faz la tou. Ou gen aksè. Ou konprann? Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, bòs. Ebyen, ou konnen, nan bay yo ye la, m pa ka rete toujou. M ap sot oblije tounen lakay la. Ok, ok. Kèt. Cheri, sa w panse? An ta pale avèk bòs la. Mesye. W ap tou ale avè m oubyen? Sa w panse? Non. N ap mache se konsa li ye. Se bèf pa m. Ah, men granmoun nan wi. Granmoun nan. M te di w nou t ap vini nan rache a. Hey granmoun! E pa ou k rele Djo Piman? Wi, mwen menm wi. Vin pale w. Men ou pa konn non non, m pa konn kouman w rele non. Di w vin pale w. Bezwen konn non w. Mwen tande y ap pale, yo di m e ou k rele Djo Piman, e pa vre? Wi, mwen menm wi. W ap pale ak yon bòs la, w ap kite bèf nan men w. Yo di m konsa w ap mache di se bèf mwen k ap manje jaden w, pou w pral chache polis pou m ka peye w jaden w. Depi kilè w rekonèt mwen? Wi, mwen menm mwen wè bèf manje jaden an, yo di m se ou ki gen bèf nan zòn nan k ap ba tout moun mare. Mwen m di se m se ou ki gen bèf k ap ba tout moun mare bèf nan jaden moun, mwen menm. M wè bèf manje jaden an. Mwen m di se ou. Èske se pa ou k rele Bòs Elanj la? Wi, se mwen k rele Bòs Elanj la. Anben, se ou menm menm. M ap pale. Men, èske se yon bagay ou ka konfime di se mwen menm ki bay moun mare bèf nan jaden w? Èske w wè yon nèg kon mwen k ap fè dezòd konsa? Alò, wi, mwen kwè, mwen sèten mwen gen anpil bèt. Mwen gen anpil bèt. Men m gen moun k ap jere bèt mwen. E mwen menm tou, mwen gen tè kote pou m mare bèt mwen. M pa ta sot oblije se nan jaden w jis pou m ka fè yo ay mare bèf, epi pou jis mache di e se bèf a Bòs Elanj, bèf a Bòs Elanj k ap manje jaden w. Non, ou gon jan pou ye granmoun. Apre sa, e yo jis di m konsa, ou fè règ e tenten avèk Lima, ou konnen Lima se travayè pa m li ye, se zanmi pa m, m pa menm di travayè ankò. Misye se afè pa m li ye, ou jis al pote frè m nan plent mwen, di se mwen menm k ap lage bèt nan jaden w. Monchè, m ap di w sa depi jodi a. Wè m t ap pale ak Lima jis pou m te vin kote w. Mwen menm se yon moun ki pa konn nan pwoblèm ak moun, ou pa konn tande y ap lonmen non m, tout moun se zanmi m nan zòn nan. Ki moun ki te di w sa? Eli oubyen Lima ki di w? Wè, Eli menm. Eli ki di w sa? Se Eli, mwen menm se afè pa m li ye, jis mwen rele l Lima. Men, ou pa ka al pote frè m nan plent mwen, epi frè m nan ale byen, byen move ti moso lakay mwen an, Se pa bon bagay, se pa bon bagay. Se pa bon bagay. Ou konnen nou pa renmen vyolans. Se pa bon bagay, bòs la. Ban m di w. Ti gason, ret nan règ ou wi. Se pa bon bagay, bòs la. Ban m di w. Nou deja pran koulin nan, deja se yon lòt koulin mache ankò. Genlè nou konn se menm koulin nan sa. Sa w di la, sa w di la? Wi, nou deja fè konplo, nou pran koulin nan deja. Ou voye gwoup la pran koulin nan deja. Misye konn gang yo. Han? Mal pale, w ap mal pale, w ap mal pale. M ap mal pale anben jan n ap pran Nou menm nou voye pran koulin nou? Wi, nou voye pran koulin nan. Sa vle di ou vle di nou nan vòlè? Ah, kareman monchè. Kot koulin nan m t achte otrefwa? Kounye a sa se yon lòt m achte ankò wi. M p ap di w anyen ankò. Anben monchè pa lonje men m ankò non. Remèt misye koulin. Remèt li koulin li. Adi a voye l ban m. Anben o, kite w voye Adi a non. Nou pa, m ap tann ou. M ap tann ou. Nan lapolis. Pou nenpòt lè nèg yo fè m yon bagay. Sa wi. Pou m anndan jadan m, yo rele m. Pou yo fè m depoze. M ap travay travay an, sèlman ak Bondye Granmèt la. Gad sa yo fè m. Patnè m nan mesye sa ki la resan? A mwen pa janm wè w menn, ou sere tèt mwen, ou fè solo. Mwen ba, m trankil la menm, m poze m trankil. Monchè depi nou fin rankontre lòt bò a menn mwen pa janm wè w ankò menn. Sa k pase menn, mwen m vin pèdi nimewo telefòn ou, se sa k vin pase ki fè ke m pa rele w pou nou pale, pou nou dyaloge. Mwen nou pa gen, nou pa an kontak menn, nou pa kontakte, nou pa pale, nèg pa wè nèg, mwen fè silans mwen, mwen lage. Telefòn nan te resèt menn, se pou sa ki fè nou pa pale menn. Ou konprann? Yo, nan palan de sa menn, gon ti dam m ap swiv bò isit la menn. Manman zè mèt ou manman zè mesye. Yo, ou a se yon de tou, yon ti dam t ap file la menm. M raple m, m raple m de tout ti dam. E, va di m pa se ti dam sa w pale a, fanm sa gentan fanm mwen nèg. E pa vre monchè, e pa vre. Fanm sa gentan fanm mwen. Ban m montre w, ban m montre w foto fanm. Foto a mwen. Moun ki gentan fanm mwen. Ou kwè se ti dam sa w renmen menm? Ya, e li menm, men manzè. Ban mwen foto pa w la. E li menm. Ban mwen foto pa w la, ban mwen. Oh, oh, gad mesye. M di se li menm, sa fè bagay. E pa li. Tèt chaje, gad la, kaka mesye. Fanm nan gad fanm mwen menm. Ou fou menm. Yo, men fanm nan apèn sot ap rele m nan telefòn la, men m pa resevwa apèl li. Rele, e pa fanm sa monchè. Gad misye. E pa fanm sa. Yo. Ou fou menm. Fanm gentan, èske li gentan reponn ou mennaj? Yo, w ap sonje nou t ap pale de afè bay ti fanm sa vre menn. Monchè, apèn manzè sot ap rele m la nèg, m pa resevwa apèl manzè non menn. M pa kwè non menn, m pa kwè e fanm sa non. E fanm sa, m gentan al prezante tout bagay. Paran gentan aksepte m. Gade misye. Frè m gentan fanm mwen frè. M pa janm al nan mouda yon fanm menn pou m pa bon non nèg. Epi manzè ban m bon espwa menn, depi nan gen anpil konfyans nan manzè. Fanm nan gentan nan pla men m frè m. Fanm sa gentan nan pla men m frè. Fanm nan genlè pa yon bon fanm non papa. Non papa, non, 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 la, la, non, non. Wè la, m pa dakò avè w. Èske manzè te gentan reponn ou mennaj? Yo, manzè pa reponn mwen mennaj menn. Epi w ap di l pa bon. Kòman moun fè pa bon? Kòman moun nan pa tande moun ap. Li pa renmen avè w, li pa renmen avè w, pa vre? E mwen li renmen. Men ou pa kab di konsa fanm nan pa bon monchè. Non, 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 non. Non. Nou konfonn bagay yo mesye. Non, fò n pa fè konsa, fò n pa fè bagay konsa. Ou ka, bon m di w yon bagay, ou ka kanpe yon fi, ou pale avè l, li tande w. Men toutotan ke li pa reponn ou mennaj, li reponn yon lòt moun mennaj, fanm sa pa vle di e bon pa bon pou sa. Yon moun ka chwazi tande w, li pa reponn ou mennaj. Ou pa fè bagay konsa. Monchè, manzè enterese ak yon bagay papa. Manzè pa tande m, manzè ap rele m nan telefòn pou manzè. Sa ka rive menn. Epi tou m pral koupe sa tou. E zanmi m ou ye papa. Kisa w pral koupe a? M pral koupe sa, m pral di manzè pou l delete nimewo telefòn sou telefòn li. Yo, kisa w di? Se sa m di w la, m ap, bon, jodi a menm, Jodi a menm m ap pote fann manzè a, m si wi ni ramen. Epi tou sa m di manzè tout se sa, li pa ka pa fè l. Èske yon blag ou fè oubyen yon verite ou fè? Tande misye, mwen pale a, gen ji wi. Si w wè sa, si w wè sa menm, pa bay vag non papa. Bay vag. Pou jan mwen fanm sa, pa bay vag non papa. Jan w vle ap bay vag. Jan m vle ap, oh! Fou menm. Ah, men bon, viktim ou anba pran anba. Pa bliye se zanmi m ou ye. Pa bliye se zanmi m, m pa vle fè w kenpòt bagay. Oh! Si ke pou fè yon bagay, e mwen pou ta di sa paske fanm gentan fanm mwen. Fanm nan gentan fanm ou, m konprann, fanm nan gentan fanm ou, men m di w, pa bliye se zanmi m ou ye. Monchè, kòm se sòlda pa m ou ye. Kesyon de ou di ou pral kraze sa depi jodi a, ebyen ou p ap touye m menn. M p ap touye w, men fòk ou fè bagay yo byen. Yon fanm pa ka fanm mwen, ou konnen fanm nan e fanm mwen. Si w se zanmi m vre, yon fanm pa ka kontan fanm mwen, m di w li fanm mwen, epi kounya w ap pale bullshit men, non pa fè m, pa fè m bagay sa yo. Pou jan mwen fanm sa, pou jan mwen fanm sa papa. Non, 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 non. M ap bliye, fwa sa m ap bliye se te zanmi m wi. M kwè m fè ke m pa manti menn. Wè fwa sa, m ap bliye se te zanmi m wi frè m. Wè pou fanm sa, wè pou fanm sa, m prè pou m fè tout bagay. Sa k vini m prè pou m fè l papa. M pa ka konprann misye, yon fanm pa fanm misye, li prè pou l fè tout bagay. Fanm nan gen dwa pa fanm mwen. Fanm nan gen dwa pa fanm mwen. Men m renmen fanm mwen menn. M renmen fanm ou. M renmen fanm nan papa. Apa gen koyo toujou menn. Yo, se pa koyo. Non, bagay koyo misye ap regle menn. Yo, gen koze a misye, sa w fè konsa frè? Yo, m pa nan bagay sa non menn, so ou tcheke nan street. E ko jwenn ti piti sa menn? Yo, yon fanm ap file menn piti sa, m tande fanm nan se fanm piti sa li ye. Fanm piti sa. Epi piti a kanpe pou l ap pale lèd pou fanm nan. Non monchè, piti a pa ka gen fanm monchè. E nèg la ou ye frè. Yo, kòman ye zo? Wi non. Bon m di w mafya, yo, yo mafya ban m pale avè w, ban m di w pale la, ban m pale avè w. Ann pale non. E nou menm nan e mafya w ye, ban m di w. M pa ka, on fanm, misye ap koze avè on fanm, pa vre? Mwen m ap koze avè fanm nan. Fanm nan gentan reponn mwen menaj, misye se zanmi m. Si w gentan konnen fanm nan e fanm mwen li ye, èske w gen dwa pou w nan bif avè m pou fanm? E fanm nan gentan fanm mwen. Yo, ou konnen nan moman an e de nèg ki gen fanm. Ki de nèg li ye? Se lapolis epi bandi. Wè sa m ap di w la, wè misye ou konprann la? Wè, wè ban m di w, wè fanm ou gen an. Pa bliye, misye ap rantre pran l. Nan ki fason? Misye ap rantre pran l. Yo, wè pa bliye. Non, non, misye ka rantre pran m avan, monchè, pa fè sa. M gentan vin ak mitrayèt pou ou, tande frè. Wè, pita m ap jere w. Men se pa monte mal. Talè, talè. Non, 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 piti, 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 piti. Non, non, non. Chè. Non, pa monte mal. Talè, talè, talè. Ou pa pale ak piti konsa, depi y ap fè kaka n ap bay bal tèt. Bal tèt. Bal tèt, kiyès? Ou p ap kite fanm nan? Wè, apre, apati de jodi a, ou ak fanm nan kite, tande. Mande pou ki, mande kiyès ki gen zye a, tande frè. Èske pou mouri ak pou kontinye ak fanm nan kisa w pito nan jodi a? Yo, de chwa, de chwa. De chwa men, e bandi, e bandi k ap mennen ak e polis. Bullshit k ap pale, bullshit. Wè sa m ap di w la. M di w bullshit k ap pale, ou fou. Yo, piti. Yo, wè si afè m sou mwen la, m pete tèt misye. Non, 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 non. M p ap kite w tiye misye. Mande pou mwen, tande men. Yo, Gensou. Kòm m sot tande w di e Gensou rele, e mwen k Dexter bòbòt la. E mwen k Dexter bòbòt la. Yo, misye tou pran sa klè vo, bòs. Pran sa klè vo. M ap tire w. Non, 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 yo pa bay, pa bay kou. N ap prefere tire pito, monchè. Anben ok. Shit! Respè, respè, tande gòg. Rèd. Wè piti sa bro. N ap fè ti bagay sesi sela, wè piti sa pou sipoze fann tèt misye. Yo, piti sa fò nou fè chen misye dyòl li wi papa. Yo, talè menn. Talè, kite kan ti pran lapriyè frè, menm ki se rasta m ye mwen m vini pou m pa blaze w menn. Men nèg, nèg la pa ka blage fanm w ap blage fanm nèg bòs. Ou pa pè di konsa pou fè sesi sela menn. Yo, m renmen fanm nan, m renmen fanm nan. Ou ka bouke renmen fanm nan menn, men sèl sa mete talon deyò bro. Yo, wè fanm sa, nan menm pou m mouri tande oubyen nan menm pou m mouri nan jodi a. Shit! Oh, anben ou gentan krezi. Li pa sa non menn, li pa sa menn. Ou pa kap krezi pou li, li pa sa menn. Yo, m renmen fanm nan papa. Yo, banm byen di w, ou konn sa pou krezi pou li depi w se sòlda, e zam ou pou krezi pou li. Wè fanm sa, m prè pou fanm pou m fè tout sa fanm nan vle papa. Yo, ou konnen m pap ka rete menn. Men yo, sèl sa, pa fè menm kontak misye. Yo, wè, pase m te di w m avè lòt bò a nèg. Ah, m t ap bliye di w yon bagay. Lòt jou m tande menn, so pandan m pase lòt bò a, bò kote Mali a, ti bagay anba a. M tande, m wè yon nèg yo, m tande yo rele Bòs Elanj menn. Ansanm ak yon lòt ti piti ankò ki gon ti djwed bay gra, bay zizi. Pou m pase nèg yo bloke lari a pou m pa ka pase men nou, ou konnen m te di w m ta ede a minisyon. Lè m pase mitan 2 nèg yo m tande pou yo kanpe m poze m kesyon. Wè ban m byen di w wè depi w gentan konnen nèg sa yo, n a pral fè koze. Pa fè w ko konnen nèg yo pale di avè w. Oh, nèg yo pale di ansanm avè m, mwen pa vle tire yo men so, si w tire nèg la la konnen w p ap fè yon goud non. E kisa w vle pou m fè a nèg sa yo? Talè monchè, nou gentan gen plan monchè. Plan n ap gentan pran, n ap bay pran kòb nan men nèg yo monchè, w konnen lari nou ye, fò n gen kòb pou n vire. Ou pa wè, lòtrejou, lòtrejou, gon timoun. Yo, nèg sa yo mande pou nou ta kidnape yo, nou bat yo lè apre nou fin pran kòb la nou lage yo. Rèd monchè, wè lòtrejou la, m fon dil. Wè dil sa, wè kòb m te voye ba w lòtrejou a. Wè m kounya, wè m, wè m la. Yo, lage pye n. So. Love you tòg, respè. Kilè l ye? Kache la m vini. Li fè 5. Oh, lè anpil nan menm la. Anpil tan deyò. Ebyen chèf la, m te gentan di w sa wi, m te gentan di w m ap fè yon ti anreta. Ou konnen m gen kèk aktivite pou m te fè, men m te gentan di w sa. E sa k fè m. Sa, li pa pase konsa ankò pandan ke jodi a w anreta, ok, pa gen pwoblèm. Men pa pran anyen pita ankò, se konnen gen tout bagay nan zòn nan. Fòk nou mete kontwòl nan zòn nan, fòk nou deplase nou, fòk nou travay. Dekwa deplase nou, se travay pou nou travay, pou nou akonpli travay nou. Ou konprann? M ap swete pou sa pa fèt ankò. Fò yo deplase nou, fòk nou travay, fòk nou akonpli travay nou. Paske fòk nou pase nan anpil kontwòl. Ok, pa gen pwoblèm non chèf la. Tout sa w di m, m ap mèt a sa. Dakò. Pa gen pwoblèm. Ebyen ok chèf la. Ou menm konpè. Mache devan. Ebyen ok chèf la. Malgre m di se lakay ou a wi, nou sòti wi. Bondye ka e pa tann dat non. Matant ou di lap vin la men m wè l pa janm vini non. M wè sa wi. Oh oh anben an nou fon ti mache non. Ann ale nou fon ti mache pou nou si na jwenn avè l. Depi maten sa nou kanpe nan wout la. Pitit, yo pa fout tann dat non moun yo ap tann mwen lòt bò a la non tann mwen. Mwen m poko konn mèt mache ap fini. Epa medam yo sa, depi maten sa. Hey! Ap bwode kò nou papa. E Samy. Nou pa pi mal nou vle gras a Dye. Eh oh depi Tcheka vini an pitit bagay yo bèl wi. Manman nou te la pou te wè kijan nou ye ala kontan manman nou tap kontan. Genlè pitit la wi genlè pitit la Bondye fè nou te vin chèche. Ala kontan manman nou tap kontan. Nou tap tèlman kontan. E kòman nou ye menm? Ah nou la nou la ou konnen kilè sa m te vin lakay ou a m pat vin se lakay mami an m te pase. Ou konnen lè bòs yo ap travay fò may ba yo vizit lè mari a pa la. E sak fè wi ou wè nou pat wè a. E kòm wap bwase menm konnen ou pa rete san w pa bwase pitit. Oh map bwase menm bon mwen menm tèlman m bwase la gade m pran ti pap mwen la on ti pè mezanmi. Ou menm konnen ou pa nan bagay konsa. E pou sa mwen menm zanmi sa. Fò la ou konnen fò la pa vle tout bagay. M pa bezwen modèl zanmi sa. Sèl wont a voye a ti bononm sa e pa ti koze non. Fanm sa pale da ti bononm nan, fanm sa tonbe chita sou wont epi move tankou son kong. Move tankou son kong. Enben si l pa vle pou fè tout bagay. Avèk nou vwa nou te peyi mwen, Mèt nou lavi etènèl. Jodi an frè m sè m, m ta vle pou ta viv pou sispann viv selon de ou menm. M ta vle pou viv selon de Bondye. Paske nou pa t gen yon vrè sali, men Bondye fè nou gras li reprann nou ankò. Se pa bon nou bon, men sa se yon gras, se yon favè Bondye fè nou. Sispann viv selon jan nou vle. Sispann viv selon jan nou vle, viv selon Bondye vle. Paske nou pa t konnen pito kilè tan an pral fini. Nou pa konnen kilè n ap fini. Paske pa gen lè ankò, pa gen tan ankò. Jodi an m ta vle, ou menm bèlfi, ou menm bèl dam, jodi an m ta vle nou ta viv menm jan avè m. Paske m nan yon wayòm, m santi nanm mwen ap rejwi nan wayòm nan. Men yo nou menm. Bondye beni nou mesye dam. Amèn frè pam. Kòman w ye? Amèn amèn amèn. M pa konnen, eskize m, paske m rankontre nou sou chemen nou se vre. Nou byen bèl, nou byen fre. Men m pa konnen Nou toujou fre, nou toujou fre. M pa konnen èske nou fè lapè ak Bondye deja an Kris la. Nou pa diri lapè. Non, petèt ou ka lwen de sa m ap di an. Ou ka lwen de sa m ap di an, men pi devan ou pral konprann. Kisa m pral konprann? Ou ka lwen de sa m ap di an, men pi devan ou pral konprann. Kisa m pral konprann? Kounye a, jan m an sante sa, jan m bèl, sa nan diri lapè? Wi, se vre ou an sante, ou bèl, men se ou gen yon mèt. Ki mèt li ye? Ou gen yon moun ki te mennen w sou tè a. Ou gen yon moun ki te mennen w sou tè a e ou gen yon moun ki pou repran w ankò. E ou menm, kiyès ki mennen w sou tè a? Wi, se Bondye. e m ap tounen nan Bondye. Amèn, amèn, pastè. Paske sa l ap di a se yon bon bagay, men m fè lapè ak ou deja. Men m fè kale, kale kò yo fè pa. M fè lapè ak ou deja fè pa. Bon bagay. Bondye beni w tande bon bagay. Kenbe la, kenbe la. Kenbe la, kenbe la. Wi. Menm sa yo de mari yo ye, yo pa vin, yo pa. Gen bèl ti bagay yo, pitit ya, gen bèl ti bagay. M kontan yon sèl ti gason la, tèlman ti gason an bèl, Jezi pa gen plas li la. Pa bliye, pa bliye Eklezyas di sa. Pa bliye Eklezyas di sa. Si Jezi te bon konsa nan chak tan pou chak choz. Talè cheri bagay Bondye la pale fò m tande. Pale Bondye fè anpil pou nou. Eklezyas di en tan pou chak choz. Nou gade jan nou bèl. Nou jounen moun ap preche nou levanjil. Nou pa ta kontan? Kite madanm bò Solange ap di konsa kite bagay, kite bagay. Kounya la, Ou tande, ou fè pa. Kounya la, kite yon vye mouchwa wouj ap vin la pran ti bib la pa O non de Jezi nou pa pè, nou byen kontan sa. Y ap pran pòz li sen. Y ap pran pòz li sen wi. Gen sen sou latè toujou. Gade, si nou vle kwè nan men, si nou pa vle kwè nan Wi, nou sen paske Jezi Kris te mouri pou nou, li di, li sen nou menm nou sen. Mwen menm m ap vini, m ap pale dan levanjil, nou menm e bagay gason y ap regle, yo pa sou Bondye. Yo pa sou Bondye. Yo pa sou Bondye. Frè pa m ret an lapè tande. Sa w rele frè pa m? Non pa m se frè Chandler. Ok Bondye beni w. Mwen pa m se sè madan Barcelone. Ok nou pa gen pwoblèm. Mwen toujou nan kanton an m ap fè plizyè tan. Mwen an misyon. M pa konnen si kay vizite legliz la kote m ye. Oh m ap al vizite dimanch si Dye vle m al vizite. Ok nou pa gen pwoblèm. Enben dakò. Ke lapè Bondye avè w. Wi ou menm kontinye avè sa. Monchè sa fè m mal anpil paske petèt e m retounen a mwen menm petèt medam yo ka pa konprann de kisa m pale avè yo. Petèt m genlè te pale twò wo avè yo, m genlè pral retounen pou m ka repale avè yo de baz. Paske petèt se pa tout moun ki gen menm lespri de levanjil la. M ap bat m tounen a zewo avè yo, petèt yo ka konprann. Petèt paske m pa vle pou m pèdi nanm sa yo. Wi se vre si ba yo bèl medam se vre men yon sèl bagay, ann bat pou nou, m ap bat pou m ta akeyi nanm sa yo, pou yo ta rive nan syèl la ansanm avè m. Si yo te konn de kiyès yo t ap pale a, yo pa t ap janm fè tenten konsa. Petèt ban m pran pasyans avè yo jiskaske m a fè yo konn ki se de ki y ap pale. Mezanmi medam, apa nou kouri ale kite m se tout an kale kò nou ye. Si nou jwenn y ap ba nou pawòl la epi se konsa n ap reyaji. E ki se pawòl la? La parole de Dieu. La parole de Dieu. Wi. Ou tande mesye ap pale de yon Jezi diri lapè. E pa konsa non, li pale w li di Kris ap retounen pwofite letan ka lè jou son movè. Li di w bagay k ap vini yo ap ay di pou nou. An nou jwenn pi devan k ap vini p ap gen levanjil gratis ankò non nou pa pwofite pran. Oh non mwen menm m te gentan yon sèvant Bondye. Bòs, bòs, e madan bòs, e non. Madan bòs Jezi. Eeh gras a Dye m madan bòs Jezi pou la glwa de Dye. Nou pa pwofite pran kou. Mwen m konseye nou nou ay legliz ay tande la pawòl petèt Wi madan bòs. Nou pa konn sa kap gen demen. Talè lè w gentan fin pran Jezi w tande pitit. Oh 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 Antoulèka lakay la nou prale m konseye nou nou pran Ann ale cheri tcheko ann ale ann ale ann ale ann ale on jou n ap repanti kanmenm on jou Bondye ap fè nou repanti kanmenm wi Bondye ap fè nou repanti n ap repanti. Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. E limyè sa k nan mwen an, m pa ta vle pou l ta kite nan mwen menm. Paske kote Labib di nou, nou pa ka mete yon lanp k ap limen anba tab. Waw medam, nou repase ankò medam. Waw medam. N ap jwe avèk serye. N ap jwe avèk choz serye. Cheri, kòman w te wè matant lan? Oh oh! Hey! Bravo medam sa yo! Medam sa yo se sou kale twòp li mal li koulòt nan li kale tchek li mache avèl. Ah pa bon, se te fèm de Bondye kap devin avèk yo te ka pouri vit la nan moun. Yo jwenn yon frè kap preche yo levanjil olye ke pou yo ta di yo poko aksepte Kris, yo gen pou yo pran Kris. Se mwen voye, yo sesi, oh se, oh Jezi se diri li li rele lapè. bon kè l ye, yon papa bon kè, depi yo mèt fè tout salte yo. Wi, e gen pwoblèm ak Bondye, Bondye ka rele yo, vin fè yo pase wont. Wi, Bondye ap rele yo, m sezi papa. Men tanzantan lè yo vin la, gen lè li mèt yon dlo m ba yo, se pou m pale yo de Jezi Kris, pou m wè si y a pran Kris pou timoun sa yo. Se kiyès? Mwen, Patrick. Antre non. Oh, Patrico. Kòman sa ye? Kòman w ye la? Tcheka? Pran chèz pou Patrico pou mwen, silvouplè. Zanmi, kòman fanmi la ye? Ah, fanmi la trè byen, gras a Dye. Ok, ok. Ou pa di m anyen, monpè Patrico, fòk nou pale wi. Ah wi, se pou sa m. Mezanmi, m kite nou ap pale la, m antre. Anben, ok, dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Ou pa bwè ti dlo? Non, m pa bwè dlo non. Bon, bòs la, e ou konnen pa rapò de patnè pa m nan. Ki di Jibens? Ah, m te prezante de lòt sitwayen, lòt bòs la. Ou wè kiyès wi? Ok, w ap pale de li, Lima? De li, wi, de Lima. Bon, ki te prezan, m te prezante, li te di ke li te bezwen yon moun. M te prezante lòt patnè a pou l te ka travay. Bon, pou mwen menm m kapab di w lòt patnè a plede di m e li, misye pa peye. Ou konprann? M apre m di, o, kòman li fè pa peye w? Ou konprann? E m jwenn li, m pale ansanm avè l, m te gentan pale ansanm avè l. A chak moman li toujou di wi, chak kon lè 15 è la nèg la tonbe yo peye, li peye. Men kounye a misye li menm li rele m nan telefòn li di yo pa peye. Bon, se Eli son, se a yo rele Eli, mwen se Lima m ka rele. Lima se yon nèg ki mwen gen konfyans anpil, m pa kwè l t ap fè yon bagay konsa. Bon, mwen menm m kapab di. A se misye m fè konfyans anpil. Wè, bagay sa w ap di m la, madanm mwen ap di m de yon bagay avèk frè m nan, Ton Jo. Ah, Ton Jo, ok, ok. Ki te ap vin pale de yon bagay avèk yon granmoun yo rele Djo Piman. Li di, yo t ap diskite, madanm nan di m pa twò fè Lima konfyans. Men Lima fò m fè konfyans paske se yon nèg m rekonèt anpil. Anpil tan. Bon mwen misye se nèg m gen konfyans anpil nan travay mwen. Misye se mèt zanmanm li ye men sa ke l fè a m pa kontan sa ditou ditou. M pa kontan sa l fè a non. Non son bagay reyèl, son bagay reyèl, son bagay reyèl. E lòt patnè pa m nan pap banm manti. E a chak moman kon yo te konn peye li te toujou di m yo peye. Men li rive yon moman yo pa peye. Se pou latèt a sa Michelet se koz a travay la bagay mwen m panse se pou yon lòt bagay se pou koz a bagay sa se peye yo pa peye e antanke Sa di se. E ou konnen bagay konsa ou wè yon nèg nan eta sa se menm jan li menm ou ka panse ou menm ou alèz si moun nan konnen a moun nan ki travay ansanm avè w la vin ansanm ak yon chèf ki moun k ap pèdi? Ou menm k ap pèdi. Nèg konsa w pa dwa kenbe l nan travay. Nèg konsa w pa dwa kenbe l nan travay. Li menm a chak moman ou toujou bay kòb, li pran kòb la, li manje, li pa peye patnè. Bon m kapab di w, ou wè nèg konsa, misye pa ta dwa pou ret ap kenbe pou ap travay ansanm avè w. Pou mwen menm, e pa mwen, m pa gen bezwen travay. Men si ke ou wè w ap jete misye pou pa rapò jan misye ap travay ansanm avè w la, yon nèg serye tankou w, yon vakabon konsa w pa dwa kenbe l nan travay. E si w bezwen yon bon moun, mwen menm gen yon lòt bon patnè pa m m ka prezante w. Men misye ap fè w pran wont. Ay, mesye, sa n ap di m yo la bwouye tèt mwen anpil. Se kiyès? Oh, Lima! Kòman sa ye, vye nèg? Bon, bon mwen menm m pa rete non. Oh, ou ale rapid wi. Wi, wi, m ale. Bon, non, e pa anyen, e pa anyen, bòs mwen, e pa anyen. Ou konnen se nan pase m te ye, m te wè patwon chita la, m te tou pase la. N ap pale? Dakò. Kòman sa ye la? Chita, chita, chita. Monchè. An palan de sa, frè m. Ou wè zanmi w lan, bon zanmi w. Daprè sa w te esplike m. Gade pou mwen si mesye. Monchè, gen yo fè pi rele move zanmi. M ap di w sa jodi a, fèt atansyon ak zanmi w yo. Wè misye, apèn ou parèt la, li leve, l ale. Ou pa konn sa l t ap di. Misye t ap esplike. Salut. Kòman w ye? Anfòm, ou menm? Trè byen, gras a Dye. Kòman w rele ankò? Désir. Ah, sonje non an? Sonje. Mezanmi, m pa ta konn pou non madanm mwen. Sa e kouzin mwen. Ti Mani. Anchante, Ti Mani. Se te wi, lè ou te lakay la, epi m t ap pale w de li la, wi. Ah, ok, m raple m. Pale fanmi nan de li lè m te fanmi nan. Eh, bèl koze, wi. Wi, nou toujou bèl, gras a Dye. Ok, ok, ok. Konnen se fanmi madanm sa. Ok, ok. E se kote w ap rive la? Ah, m te jis poze m la pou m wè si m te ka wè nan zòn nan pou m mache trankil la. Ou toujou ap mache pou wè. Tèt chaje. Kite nou fon ti pale, wi, m ap kanpe pi devan. Ah, ebyen, ou mèt ale, wi, sè m. E talè m pral de. Ok, kouz, n ap pale. Ah, ok. Pale, kouz. Bye. Di m non, sa k pase? Ki jan misye te reyaji a ou menm? Woy! E ti koze l fè dèyè w la? E pa ti koze non. Si m pè kay la, m pa dòmi ladan l. Se pa pwoblèm. Bon, se lè ou fè sa k pi nesesè a, ou prezante tout bagay. Si m pè kay la, m pa dòmi ladan l. Pitit. Ou pa gen Pa pwoblèm non. Si misye pa vle pou m Se fasil konsa. Ya, m ap konn sa pou mwen. Tèt chaje. A, depi m ansent ou pa ka di anyen ankò. Ou ansent mwen. W ap fè w mete m deyò nèt. Ou p ap dakò? Oh, fasil konsa. Men enben ou renmen lè l ap pale a? M pa di m renmen l, ou pa ka di konsa pou w ansent mwen. Ante, e sa k pi fasil pou ou? Se sa ki pi fasil pou mwen paske bon, si m prezante m nèg la pa vle. Eh non, m p ap kite w ansent papa, m pa nan ansent menm. Dayè m ap di w yon kote pou kont mwen. M pa ka tande lè w ap pale de mari lòt bò a la non, m te di sa. M te di w sa, m te di w sa deja. M te di sa men. Non, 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 m pa nan mari lòt bò a. M p ap ka pran responsablite m jan l konn konn mwen. Oh oh. Sa m te di w? Ou di yon bagay nan bouch ou men m pa kwè. Kisa w vle pou m fè pou w kwè? Tout sa k posib, tout sa k posib. Li pa gen pwoblèm. M pral fè aksyon kounye a. Ou pral fè aksyon, aksyon kisa? Kisa? Sa vle di, pou m kwè, m mande. M p ap tann ou mande m. Sa se nan ou. M p ap tann ou mande m, m ap fè tout sa misye dwe fè mwen menm pou m fè mwen menm. Kounye a la. Antoulèka, antoulèka sa l ap di m nan se pou yon byen l ka ye pou mwen demen si Dye ve. M pa tèlman ba sa bon m di w, bon m di w, Èske ou pa remake m mari w renmen w? Èske ou pa remake m renmen w? Ou poko gen mari non cheri, m gen yon moun k ap pale avè m. Men se yon jou wi, se yon jou. Yon jou. Ou konn sa m vle di w la? Ou wè malgre tout bagay, oh, m pa, m vle m te di w sa, ou pa konn kwaze avèk yon patnè ki gen bab. Misye kwaze m dèyè a la, misye fè gwo bif avè m. Wi, misye fè m konnen ke w ap plede rele san rete. Mwen menm? Wi. M pa rekonèt moun sa. Wè m pa kache di w sa, wè pwochèn fwa m kwaze avèk misye, wè misye k ap fè m mwen zam. Misye frekan wi. M pa konn ki bab sa ou pale m nan, m pa konnen m gon bab. Li di w w ap plede rele l. Ou te ba l espwa. Ki bab sa ou pale m nan? M pa konn pale m de bagay konsa, m pa konn menm kosa w pale avè m nan. Ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Mwen m konn kisa m pral fè. Ou pale m de bab, bab. M pa konn kiyès ki bab. Ou pran lim telefòn mwen? Pou ki rezon? Misye di w ap plede rele l. Ah sa vle di pou ou oblije gen kontak mwen se lim telefòn mwen pou pran? Non. Oh bonè konsa? Non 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 m pa konsa mwen. Tèt chaje. Ay mwen m di w sa. De mwen m damou. E pa yon renmen non, e pa yon renmen ki rive jiske la non. De mwen m damou. Ah se gen lim telefòn mwen, lim telefòn kreye pwoblèm. Talè talè, ou gon bagay w ap regle? M pa di m gon bagay m ap regle. Poukisa w M pa sipoze pran. Mwen pa ladan. Ok, pa gen pwoblèm. Si pandan pran lim telefòn mwen epi mari m rele se ou li jwenn. Non m pap pran apèl la. M pap pran apèl sa nan mesaj. Ou di w pap pran? M pap pran apèl la. Ah, m pa dakò, m pa dakò. Non, depi mesaj li voye mesaj li ap vin jwenn mwen tou. Mwen dayè m pa konn ki bab w ap pale avè l la. M pa konn. Pa konn ki bab? Non, m pa konn. Ok, pa gen pwoblèm. Gon lè pou nou avè m ap rele misye. Epi w ap wè sa k pase. W ap rele misye. Ya, m ap rele l. Pandan, oh, bon misye di m pou diskisyon an fini. Pou diskisyon. M frajil, pou diskisyon m ap di sa, pa de mwen madanm mwen m pa jwe. Ou frajil, matant ou frajil, kisa w fè? Nan bandi yo k ap kenbe moun pran telefòn touye moun anba. Non, m pa bandi. Enben, eskize m si m di w sa. Non, non, touye moun m pa nan. Non, m pa nan tiye a, non, men si misye vini, fò m ka fè defans mwen. Antoulèka, bon, m ap vin rete anpil paske kounye pase m ap pase e kay yon sè m sòti la, kounye a la m ap oblije kontinye wout la pou m ale kay la. Ok, pa rete non. Pa rete non. Pa mache pou kont ou non. Enben pou kont mwen m ap mache. Ou konnen m jalou. Jalou nan kisa cheri? Ok. Ou konnen. pwoblèm. Ok, n ap pale. N ap pale, cheri. Dakò, dakò, dakò. Ou konnen sa misye t ap esplike m la? Ah, m ap pale de zanmi m nan. Zanmi w lan, zanmi w lan te prezante m. Mwen, mwen tou ale, m pa konprann sa k pase la. E m konnen li pa ka trayi m. Ki te ban nou sitwayen pou travay la. E Jilbè? Misye ap pale m yon pakèt bagay de ou la. Bagay m pa ka konprann, ou konnen ou se yon nèg m fè anpil konfyans. Men, misye gen tèt mwen konsa, wè. Aktyèlman la m gon tèt fè mal. De sa misye ap di m de ou. Misye ap pale m yon pakèt bagay la. L ap di m ou pa bon moun, bagay sa yo. Li menm di m konsa, kòb m konn peye, m konn ba w pou, m konn fè w al pran pou peye Bòs, eskize m, bòs, bòs, eskize m, bòs, bòs, eskize m, m santi m flou nan sa w ap di la la. Rezon, misye pa janm trayi menm se pou yon segonn. Sa vle di, misye bòs mwen, m pa ka, non, tande, tande, tande. Se bòs mwen. La mwen menm, m pa ka di w w ap trayi m, e m pa kwè misye ap trayi m. Paske ou bòs, mwen kwè nan ou men m santi m vrèman flou. M pa konn si se nan rèv m ye. Ben gade, reveye w, reveye w, reveye w, Lima m di w reveye w, reveye w paske tande sa m ap di w. Reveye w. Sa w kwè a, se pa sa l ye. Ou wè zanmi sa ki te ou te vini ap prezante m li jous li te vini ak zanmi pa l la ki te sot andeyò bay li di misye sitèlman pale m li di m konsa tout kòb tout se sa fè misye kite travay la se paske ou pa janm peye lè m depoze kòb yo ou pran kòb ou ou gaspiye yo ou pa peye misye. Sa vle di ou move zanmi. Move zanmi paske si pa egzanp paske m santi m flou. Alò kòm ou di m ou pa kwè m se zanmi pa w. M rete m sezi m tranble lè misye ap pale m bagay sa yo m pa ka konprann m pa ka kwè se sa k fè ou wè m rete la epi e m vin sispèk yon bagay pandan w vini an misye pa fè 5 minit de leve l ale bon zanmi w hen alò imajine w wè nan ki kan w kanpe avèk zanmi w yo. Pase mwen menm, daprè sa m ap analize, sa m wè misye fè a. Nenpòt moun kapab tris. Non, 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 non. Sa vle di pa m di w byen. Wè pou misye. Se mwen menm ki vin ban m manti sou li, m p ap aksepte. Alò m pa bezwen ban m manti. E sa vre la m pa bezwen ban m manti. M santi m flou, m santi m pa konprann sa w ap di non bòs la. Alò. Bon ok, men sa m ap fè. M pa gen pwoblèm ansanm avè w. Se bòs mwen ye, w ap toujou ret bòs mwen men. M pa gen pwoblèm ansanm avè w. M ap chache jwenn misye. Paske mwen menm fò m konnen èske sa l di a se verite. Men si se zanmi m, m pa kwè l ap trayi m. Pa ale nan diskisyon, men ou konnen sa m konnen de ou m pa ka pa di w sa. Non, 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 m sipoze konnen sa k fèt la, ou konprann. M ale. M ka rete la, se pa menm antre m pa ka antre. Sa w gen la w fache. Sa se pa nan bon sans mwen la. Li ala Bondye frè pa m. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Ok, dakò, bòs la. Dakò. Nenpòt bagay w a rele m. Bon vwayaj, nenpòt sa ye a. Dakò, dakò. E w a fè m konnen. Ok, bòs la. Ok. Cheri, sa w panse nan sa k ap pase la yo? Sa se bagay move zanmi ap regle. Yon moun ap li te bay kote pou li te travay. Ou pa wè lòt la ap vin pale avè w la menm ke li ma kay gen pwoblèm. Ou pa se de travay la ye? Ou pa sispèk sa? Ou pa tande li di w konsa o, l ap jwenn yon moun. Sa di lè li di w l a jwenn yon moun nan ou menm w a tou pran. Se sa fè m pa ka konprann nan menm. M ap swiv yo. Nan fason li pale a. Sèlman sa ou menm kontwole w, kontwole w se bòs ou. Fanatik mwen yo, bonswa sa depan de lè ou pral gade videyo a. Fanatik Staff Movie zanmi an e feyiton kap fè anpil hit la. M swete nou fanatik mwen yo anpil love. Sa nou pral fè pou nou tout konnen moun ki chita ki dèyè do kamera la ki se Asole Media Sky. So m swete nou al abòne pataje epi se tout sa ke m te pote pou nou jodi a. Nap jwenn mwen nan ti bout videyo sa yo trè souvan. Men ke m swete nou al fè sa yo. Kite yon kòmantè pou di kisa k fèt nan sinema, kisa w pa renmen. Epi se sa boo! Nou pap ka rete yon lòt pwochèn fwa. Bonswa bonswa tout moun fanatik jela yo m swete nou al gade videyo a kidonk se move zanmi si nou bezwen ban nou plis plezi toujou al abòne pataje bay jèm lan.